Tout fanatik boul sen m yo kòman nou ye kòman nou ye kòman nou ye zanmi m se nou kap fè koze nan boul sen yo 88 biwou premye lo jodi a la zanmi m ebyen se nou kap mennen nan zafè boul sen jodi a la zanmi m bank kraze zanmi m ebyen nou pote boul sen pou 2 desanm 2025 lan pou fanatik yo poze san nou gade videyo a de kòmansman jiska la fen pa bliye zanmi m kèlkeswa zanmi ki ta vle fè pati de VIP a, kontakte nou nan plis 509 48 95 73 07 ou menm ki vle nou fè piblisite pou ou pou biznis bòlèt ou, whatever lòt biznis, ekri nou sou nimewo sa tou zanmi m. Ebyen zanmi m pou 2 desanm 2025 lan nou gen sè Viviane kap fete nan dat sa, premye boul li se 61 dezyèm boul li wap gade sou ekran an la zanmi m se 47 74 zanmi m kite m di w byen ou menm ki gen chans tonbe sou videyo sa zanmi m mwen pral wè konbyen fanatik kap ankouraje travay la? Konbyen fanatik kap pataje videyo sa? Konbyen fanatik kap abòne ansanm avèk paj la, kap repibliye videyo a, kap mete videyo a an favori zanmi m? Lèw abòne ansanm avèk chanèl la, w abòne ansanm avèk paj la, kèlkeswa videyo boulsen nap pote pou ou, pap janm rate oken videyo boulsen nap pote pou ou. E nan sak gen pou wè avèk boulsen zanmi m, mwen pa di nou se nimewo 1 non, men zanmi m, Depi w rive sou paj sa a, ou rive sou chanèl sa a, mete respè devan non nou zanmi m. Nou pran tout tan nou, nou pran tout san nou zanmi m pou nou fè rechèch, pou nou pote tout boul sen yo pou ou. N ap genyen 26 62 ankò fanatik mwen yo, se lòt boul n ap veye pou fèt Sen Vivyèn k ap fete 2 desanm 2025 lan. Zanmi m, n ap fè kòb nan boul sen yo chak jou. Mwen pa mande nou pou nou voye kòb ban mwen. Si yon moun fè l, mèsi. Men zanmi m, lè w ap gade videyo nou, pataje videyo a, j'aime videyo a, abòne ansanm avèk paj la. Lè nap abòne, nap pataje, map santi gen moun kap swiv mwen zanmi m. 36 63 se lòt grenn boul ankò wap mete nan fich ou zanmi m pou fèt Sen Vivyàn. M vle tout fanatik nèt an jeneral kap gade videyo sa nou pataje videyo a zanmi m, nou abòne fanatik mwen yo. Ou menm kap gade nou sou TikTok la, monte sou YouTube la make DG Ronald San Fwontyè, DG Ronald San Fwontyè, zanmi m wap jwenn chanèl YouTube la, ba nou love la sou YouTube la. Ou menm ki sou YouTube la tou zanmi m kap gade nou. Ki poko abòne fè sa kounya. 347 374 ok se premye loto 3 chif nap gen pou nou mete nan fich nou fanatik boul sen m yo zanmi m humm nou fè koze nan boul sen zanmi m ok lè nap pèdi a tou zanmi m nap pranl o fon zanmi m ok nou pap regrèt paske nou manje nèg yo anpil mwa novanm ki sot pase a la nou fè anpil koze nan mwa desanm sa la zanmi m nou kòmanse fè koze. 362 fanatik mwen yo se lòt loto 3 chif ankò zanmim nap genyen poun frape nan fich nou fanatik mwen yo ok 326 362 pa bliye lè wap jwe boul sen yo zanmim ok jwe yo ak revè em toujou di nou yon bagay nan videyo m yo lè yon sen ap fete sa ka rive boul li tonbe avan dat la nan dat la epi aprè dat la men anpil sen zanmim ok ki sot pase nan mwa novanm nan respekte tèt yo anpil sen zanmim m panse ki pral tonbe nan mwa desanm sa respekte tèt yo tankou pou jodi a la zanmim map anrejistre video sa ki se premye desanm lan sen nou te bay jodi a respekte dat li zanmim li lage 88 pou 2 desanm lan la zanmim nou pral rete tann ok nap fè 363 336 ankò fanatik mwen yo se lòt loto 3 chif pa bliye zanmim tape plis 509 48 95 73 07 ou menm ki vle nou fè piblisite pou ou zanmim. Ou menm ki vle antre nan vip a kontakte nou sou whatsapp zanmim. Zanmim pataje video sa like abòne konsa ou pap regrèt zanmim e ou pap janm rate oken video boul sen nap pote pou ou nou se DG Ronald san fwontyè.